Savini Promo. Promo. Epi tou kalanbè m pral pale ansanm avèw. Paske m wè w poste yon post. Ban m di w m pa janm al nan paj kalanbè mwen menm. M si tèlman okipe, m pa al nan paj tout moun, m pa al nan paj kalanbè. Mwen menm tou, nou toujou wè anba ki paj m ale, m al anba paj Ralph, m al anba paj Flo Nation yo, paske se yon Flo Nation mwen ye. Dayè w se premye moun, lè w fèk nan kont a Nerline nan la, lè w wè Blondy te retounen, li fè akò a pè Jojo, ou se premye moun ki te rele Shell Kreyòl nan telefòn. Ki te bezwen antre nan Flo Nation pou te ka fè kan pa w la yon kou. Nou pa t asepte w paske w s on trèt. Yes, jodi a m vin bay zen an. Nou pa t asepte w paske w s on trèt. Nou pa t pran w. Kounye a la lè w wè Doub 6 mouri nan koko w, nan fant tete santi w la. Kounye a kisa w vin fè ou retounen bak kote w te ye a an ipokrit. M pral pale ansanm avè w madam. M pral sitèlman pale ansanm avè w, m pral pale pat, m pral pale grennen, m pral pale gaye, m pral pale fò manje a, fò manje a konplike. Kisa w fè antanke, kisa madanm sa fè? Sa l ye menm? On doktè asistant oubyen on doktè? M ta byen konnen oubyen on nurse as, kisa l ye menm? Kisa w itil tèt ou? Mwen lòtrejou la m wè w poste on foto. Ou konprann? Kiyès m wè k te poste li swa Drama, non e pa Drama Girl non, Kaka Chat ki te poste l. Mwen wè w nan on ti chanm kay, men bout janm ou ansyen kabann, ansyen ti kabann yo, mwen wè, paske mwen sa zye m te ban mwen, nan on ti chanm tou kwense, ansyen vantilatè nan chanm nan, sa vle di sa gentan moutre m ou s on moun ki rete nan apàteman oubyen w rete nan yon basement, oubyen w rete kèk moun ki ka gen, paske w konnen gen moun kay yo gen 2 antre, yo ka pran dèyè a kite yon gran sal datant, yo koupe l, yo fè l fè yon chanm, yo lwe yo. Sa vle di ban m di w cheri, ou wè mwen menm, granmè mwen ap travay ak ti granmoun, m pa konn kisa l ap fè. Bon, l ap travay ak ti granmoun, dèfwa l fè semèn kay ti granmoun. Granmè mwen antre an 2000. An 2009, granmè mwen antre 11 moun Etazini. Li antre 3 pitit li ak tout pitit pitit. E pandan l potko antre yo, sa vle di l pran 9 an pou l antre yo. Lè l potko antre yo, de 2000 a 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, li bati yon kay ann Ayiti. A ti granmoun l ap travay depi lè l antre Etazini, dayè m di w granmè mwen, granmè mwen pa yon moun ki antre eklere, li pa yon moun ki te pale anglè, li, se pandan l vin isi l chache de twa mo anglè, dayè granmoun nan te ka menm pa t pale fransè menm ni kreyòl. Sa vle di se isi yo fè ni kreyòl la pou li ni fransè a jiskaske pou l pran anglè a. Jounen jodi a la tou le 11 pitit pitit li avèk pitit li Etazini. Enpi tou l gen kay Ayiti e granmoun nan gen 65 an l di l poko ap retired. Kisa w fè? Kisa w itil tèt ou? Ou s on vye kalanbè santi! Ki marye avèk on vye jak sal pou rezidans. Se pou rezidans ou marye a Jimmy. Ou pa renmen Jimmy. Ou marye a Jimmy pou rezidans. Se rezidans ou ap defann. Ki lè w antre Etazini? Avan yè lè w antre Etazini ou panse w ka vin pase moun lòd. Pral pale avè w. Paske mwen m gen tan e nan ofis. Mwen menm m pa nan ni machin, m pa nan ni kouri. Kisa k te Ayiti? Ayiti, lè w te Ayiti, Ayiti se yon peyi depi w gen marenn, depi w gen parenn. Si w pa gen marenn, ou pa gen parenn, ou bay bouda w oubyen w bay koko w. Si w se yon gason, ou vann zozo w. Si w se yon fi tou, w se yon madivin, ou vann krèk ou. Pou yo mete w nan yon pozisyon. Plen moun ki nan pozisyon k pa konn anyen de pozisyon, k pa konn li, k pa konn ekri. Pandan map pale a nou menm tou kòmanse di madivinèz la kaka anba live la paske se madi li son madivin m pral bay madan kiyès li ye. Kounya la ou te nan yon radyo tap fè djòl ou santi an Ayiti dayè Ayiti yo pa peye moun a lè. Se nan yon radyo ou te ye ou tap fè djòl ou santi ou tap fè djòl ou fè bòkè ou tap mache konyen ou tap drive koko w. Lè w wè moun pa pale ansanm avè w pa panse moun pa konn pase w pa gen moun la k pa konn pase w. Se nan drive koko w ou vin arive jwenn Jimmy Pak du souvenir. E pa Pak du souvenir non, Pak Kanasik. Nan yon liv an foli. Kote ke radyo kote w t ap travay la, te gen pou l al fè emisyon, pou l al entèvyou moun anndan Pak Kanasik nan wout Frè. Se la Jimmy te antre vin pase vakans ann Ayiti. Li te vin wè fanmi l. Kounye a la ou jwenn a Jimmy anndan an, enpi tou sedwi Jimmy, menm jou a ou gentan bay Jimmy konyen w manman kaka. Lè Jimmy fin konyen w, kounye a la ou bay Jimmy pawòl, ou vin plase ansanm avèk Jimmy. Lè w konn Jimmy s on sitwayen ameriken, ou foure kò w anba Jimmy, ou pran rezidans lan. Se rezidans w ap defann manman kaka. Se rezidans w ap defann. E Tchetche avèk CNA w ap pale de yo la pi fò nan yo sitizen. Manman kaka w poko sitizen. Manman kaka lè w ap pale fò w konn kòman pou pale fò w konn kijan pou ranje tchyòl ou. Paske pa gen moun k ap vin pran l nan men w la. Mwen menm pèsonèlman m p ap pran l nan men w. Menm ke m se yon moun ki pa t konn vann. Mwen gen grann mwen ki se Etchetche k ap netwaye bouda ti granmoun, granmoun ap kaka nan men l, l ap netwaye, l ap met gan pou l netwaye pou l fè kòb. Ou konprann sa m di w la mi amor mwen live m ap rele w back. Sa vle di bagay sa yo m p ap pran yo nan men w. M pa t ap janm ka pran yo nan men w paske sa w ap fè a l pa gen sans e derespekte w vin derespekte figi moun ki sa w ye lòtrejou la w al nan yon lekòl anba tab ou fè de pli kaka dayè se Florida w ap viv Florida m pa bezwen al lekòl m peye yon moun li ban m diplòm li fè li fè lontan la lè w gade w wè gran gran bagay gran gradyasyon ap fèt Florida nou konnen tout bagay sa yo fèt. Ki lè w kòmanse travay, avan yè la manman kaka a fini nan yon bagay, manman kaka pa menm gen yon bon 3 mwa menm, pandan l fini an e kowona k genyen, pa gen anyen k serye. Ou konprann? Pa gen anyen k serye, kounye a la manman kaka fè w konnen li te gentan p ap fè etchetche, l p ap fè syène, l pa pral lave bouda moun, paske l te Ayiti, l te nan tèl lekòl, li te nan tèl sesi. Men w te Ayiti, ou t ap travay nan yon radyo ap fè djòl ou santi. Lè gen manifestasyon nan lari a fò w degaje w al nan lari a al chèche tripotay al fè kaka. Kounye a w ap pale de CNE avèk etchetche k chita nan anndan kay, k ap soutni yon moun, k ap netwaye moun nan. Lè moun nan ap dòmi, moun nan ka itilize telefòn li, l ka fè sa l vle, se travay ki pi fasil, se travay ki pi liks. Paske moun nan gen yon sòt de, li gen yon ti tan. Pou li enjoy li, li ka, bon pandan w nan etchetche nan CNR depi w fin pran swen moun nan ou ka menm chita w fè live sou son moun ki gen biznis. Kounye a pou kanpe w ap vin pale etchetche mal, sa w itil lavi w avèk sa w ap fè a la? Mwen menm ki son jèn timoun, m gen 24 ans, mwen posede yon bèl machin, yon Jeep Wrangler, m gen yon Mercedes Benz, sa w posede manman kaka? Ki kay, ki bèl kay serye w ap viv nan Florida? Ki bèl machin serye w ap woule nan Florida? Oh, epa w ap retire zen an nan men m? Epa w ap retire zen an nan men m, w ap fè m konnen zen an pa sesi, zen an pa sela? Kisa w itil tèt ou, on etchetche, on syène pa itil tèt yo? M gen etchetche syène k achte kay, manman kaka. M gen moun k ap travay ak ti granmoun ki gen kay, ki gen machin. M gen moun k ap travay ak ti granmoun ki gen de kay. M ap pale a konsyans ou, m pa pral chita vin di w betiz, pandan m ap pale a konsyans ou se yon vye bagay sal ou ye, fò m ka trete non w antanke vye bagay sal boul lan gyèt manman w, paske w pa posede manman w te tiye manman w, manman kaka. Epi tou se matlòt manman w. Non fò m pale ansanm avè w, paske w panse gen moun ki pa ka pale ansanm avè w, paske w se yon marijàn, lè w chita anndan yon machin ou se yon endifòm, tete w prèske toufe w. Boul lan gyèt manman w tete kalanbè. Kounya la, m tande fi a fè konnen, oh li pa t ap janm fè travay sa, li p ap sot Ayiti pou l al fè travay sa. Ban m pale ansanm avè w manman kaka. Ou pa gen yon goud sou akawont ou. W ap fè 700, 600 oubyen 1000 dola chak 2 semèn. Ou pa ka pale a moun cheri. Mwen m gen yon dam la ki gen 3 ti granmoun, li gen 3 kis. Li pa gen yon grenn jou off. Si w wè akawont dam sa pitit bèl bagay. Akawont lan pale. Manman kaka m pral pale ansanm avè w paske lòtrejou la m te wè ti foto ou kwense nan yon chanm. E pa moun sa yo k ka pale a moun. Mwen menm, m pa ka kanpe pou m pale Tchetche si Animal, paske se yo k fè m viv. Gen anpil moun ki ba w fè pwomosyon, manman kaka. Menm kwè yo ba w fè pwomosyon, yo pa viv de ti biznis online yo genyen an sèlman, se a ti granmoun y al travay. Ou konprann? Anpil e tchetche syène k anba live la la. Yo gen machin, yo pa gen, yo pa renmen a moun, yo pa plase a moun pou rezidans. Ou konprann? Yo pa plase a moun pou rezidans. Yo gen tout bagay yo, thank you. Sa se moun USPS yo k pote yon package mwen, thank you. Yo pa plase a moun pou rezidans. Avan yè la manman kaka antre Etazini, manman kaka pa menm gen yon bon 6 an Etazini, li gentan konn Etazini pase moun ki la lontan. Mwen m konn yon dam ki e tchetche, li gen 3 kay, li lwe yonn, li rete, li lwe 2, li ret nan yonn. Gran fanm nan se Mercedes Benz lap woule, se kòman machin sa rele a Lamborghini Infiniti gran fanm nan ap woule, se Porsche Cayenne gran fanm nan ap woule. M gon lòt gran fanm la pitit kap travay a ti granmoun, li menm se bouda ti granmoun, se travay ki pi sal la lap fè nan ti granmoun yo. Sak pi sal la? Bon e tchetche a twò wo. Sak pi sal la lap fè? Gran fanm sa pitit li gen 3 kay an Ayiti, kounye a manman kaka a pa wont lap pale de kay manman l kite pou li, de kay papa l kite pou li, de kay matant kite pou li, kilè wap achte tè paw pou fè kay paw manman salòp? E sak fè w te tiye manman w lan? Oh ok sak fè w matlòt manman w lan? Ok m konprann. E pou kay la w te bezwen manje l pou kite kay la pou ou? Men sa fè wont, jan w ap ouvè kò w la antanke yon moun ki t ap travay Ayiti, ki t al lekòl sesi, ki t al travay, ki t al lekòl nan nan Mè Madivinèz, ki t al lekòl nan Sakre Kè tèt langyèt santi, ki t al lekòl nan Monpè de kalanbè de kalanbè santi trip pouri vomisman chen, ou t al lekòl nan tout gran lekòl sa yo, ou t ap travay nan radyo, ou t ap sesi ou t ap sela, ou s on jounalis tèt langyèt koko santi k ap mache bay konyen, ou s on jounalis tout jounalis anndan direktè a konyen w, menm moun k ap travay, menm moun k ap siye, menm moun k ap pase mòp konyen w, ou ta sipoze gentan gen kay ou Ayiti. Ou te sipoze lè w antre Etazini, ou te sipoze te gen kay pa w an Ayiti manman salòp, se pou moutre w jounalis ou te jounalis Ayiti al pati ti lou merd, m t Ayiti tou manman kaka. Ayiti pa gen zen sa ladann. Ayiti se bay koko, bay bouda. Si w s on vakabon k pa masisi, w s on chwet, konyen bouzen bay zozo w. Si w pa ka fè yonn nan bagay sa yo, Ayiti pa ofri w merd. Ki kay ou kite Ayiti? Hello? Non m pa fè move san, m chita trè pwòp cheri, m ap bwè epi tou m ap pale. Oh anben pale nan show pa m nan cheri. Mwen wè cheri, wi. Banm di Patricia yon bagay, son moun mwen menm m te konn gade, pase dèfwa nou ayisyen nou kwè nan moun ki ap pale fransè, vye fransè, depi moun nan fèmen bèk li pwentu, nou kwè nan moun sa yo. Men lè w ap gade Patricia ansanm avèk Rachelle, se 2 moun nètman diferan. Wè, daprè sa Patricia di a, mwen menm se yon gran lam de RN mwen ye nan Florida. Lè m vini mari m voye chèche m, depi lè m vini m gon zanmi m ki di, pa panse enfimyè w te pran Ayiti a pitit, Notre Dame, se yon bagay li ye non. Zanmi m nan al avè m, li peye m al pou yon ti kou CNA. Nan 3 semèn, mesye a di m, wè w konnen bagay yo, al konpoze. M te pè, paske m konnen m pa gen anglè sou mwen. Apre 2 mwa, m di non, mwen m ka fè bagay yo. M al m etidye tout ti bagay. Lè sa a te genyen se ti telefòn pou w ap gade, ti Google Translate, bagay sa yo. M ale m pase. Ebyen Tati, avèk ti bagay CNA sa, m pa t ka jwenn travay nan lopital. M te konn al chita lakay ti granmoun. Non sèlman cheri m nan agency a ap peye m, ti granmoun sa yo chak vandredi ti granmoun nan ban m 200 dola. E y ap ba w, y ap ba w gran bijou, y ap ba w sesi, y ap ba w sela. Si m gon, si w wè m gen valiz Prada, ti granmoun. Hello. Machin mwen fè aksidan, hello. Fè manman kaka a tande sa. Machin mwen fè aksidan malgre asirans lan peye pou mwen, ti granmoun nan panse m pa konnen anyen, li peye m, li ban m kòb pou yo ranje machin nan. M achte ti tè m Ayiti, m al lekòl, m pa tounen a zewo, m te gon kou pou m te pran pou 3000 dola. Granmoun yo peye l pou mwen, epi me konnya mwen se gwo RN nan Memorial Hospital. Sa vle di, di Patricia konsa, li pa konnen. Lè w ale lopital, lè w ale nan doktè ansanm avèk yon timoun, timoun nan vomi, Paran timoun nan pap siye l, se medical assistant. Mwen lè m vini, m te vle al fè medical assistant, tout moun di m non ou pap fè kòb, Patricia, ou pap fè kòb. Hello, ou pale cheri. Mèsi cheri. Boul langyèt manman w Patricia trip santi avèk 2 branch kaka k kanpe nan lestomak ou yo prèske toufe w la. Yo si pase sa w pa konnen paske dèfwa lè w panse se yon pete mawoula fè oubyen se bouda w k ap bay dlo santi, se fant tete w k ap degaje. Boul langyèt manman w 3 fwa pa jou. Kounya la, jan fi a ap ouvè kò l, fi a ap fè konnen ke li te yon gwo jounalis, tèt langyèt an Ayiti, men sa fè wont. Pou kounya pou w ap pale de manman w ki mouri, ki kite kay pou w. Sa vle di w byen kontan manman w mouri paske l kite kay pou w. Sa fè wont pou w ap pale de byen materyèl. Mwen m pa gen, manman m gen kay Ayiti, bon manman m se moun ki pa janm retounen Ayiti. Paske pou sa k te pase l ansanm avèk ex li an Ayiti, li pa janm retounen Ayiti, li kite tout byen l yo. Tout byen yo se pou mwen yo rete. E mwen k premye pitit. Ou konprann? M pa janm met lide m sou byen manman. Mwen met lide m sou fòs ponyèt mwen. M achte tè m nan men, kòman mesye sa rele a, nan men Toto, anwo a Laboul. M achte tè Senmak. Mwen goumen, mwen goumen, mwen goumen, mwen travay swe m. Bon, ba pa manman m yo se pou mwen yo ye tou, men m pa ka pral pede kanpe yo, manman m kite kay pou mwen Ayiti. Manman m sesi, sa rele sanwont. Kisa jounalis ou a te itil ou Ayiti pou w vin Etazini pou w pa ka al travay a ti granmoun nan ak te gentan gen la ban m di w manman kaka kote w ap travay la la yo gen dizon sèlman lè w vin travay pou yo peye w lè w ap travay a ti granmoun gen ti granmoun gran fanm gen ti granmoun ansyen dwòg dilè gen ti granmoun pitit yo pitit depi w byen sèvi a paran yo paske yo menm yo pa gen tan pou yo pran swen paran yo lè w byen pran swen paran yo pitit yo ap ba w kado pitit yo ap ba w bijou pitit yo dèfwa pitit. Lè granmoun nan mouri, si kay la se nan apatman granmoun nan te rete ki se yon condo oubyen co-op, pitit yo konn fè w kado l. Pitit yo konn ba w anpil bagay. Mwen m gen grann mwen la, gen de se de bagay grann mwen posede, se ti granmoun ki fè grann mwen posede l. Manman kaka ban m pale ansanm avè w. Paske mwen menm jounen jodi a la, si w wè doub 6 mouri nan koko m, si m pa al fè pastè pou m fè lajan paske pastè gen lajan ladan l. Pastè, bon e nan Orlando menm m ta pral fè pastè pa m nan, m ta pral ouvè legliz pa m nan pou m fè lajan, se nan ti granmoun pou m al fè kòb. Paske ti granmoun gen kòb ladan l. Manman kaka ban m pale ansanm avè w lè w wè w ap pale konn kijan pou w pale mèyè pase dwèt ou nan, mèyè foure dwèt ou anndan twou koko w pran sant li depi w wè l gen sant kaka al pran tretman kay doktè dayè ou nan ou nan medikal. Men bay tou bouda w piki pou retire enfeksyon santi k nan tou bouda w ki fè dèfwa lè w enfeksyon ap grate w pou pa vin pale kaka sou Facebook. Boul langyèt manman w. Ban m pale ansanm avè w. Ki kòman w ap viv Florida? Jimmy ba w yon ti machin senkyèm men. Kote bagay sa a? M te gen foto a la wi. M te gen Oh m kite l anlè a. M t al pran foto machin ou an nan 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 CVS. Jimmy ba w yon ti machin tèt langyèt. Ou rete nan yon chanm kay w ap fè koko santi nan yon vye apatman nan Florida. Ki kote w rete? Moutre m devan kay ou. Moutre m apat, moutre m bèl apatman w ap peye 3, 4 mil dola. Ou rete nan yon gran vilaj. Moutre m li non nan Miami. Miami, si w pa gen kay, ou ka rete nan gran apatman, bèl bagay, gran pisin, gran bagay, gran bagay bò lanmè. Moutre m li non. Kote w rete, doktè? Doktè manman, manmèl kaka. Kote w rete, doktè manmèl kaka? Ou rete nan gran apatman, gran vilaj. Doktè manmèl kaka, Mercedes Benz w ap woule. Porsche Cayenne, Jeep Wrangler, Range Rover, kisa w ap woule? Cadillac? Manmèl kaka! Kòman machin Nerline avèk Shell Kreyòl la rele ankò? Kòman machin Nerline avèk Shell Kreyòl la rele ankò? Paske sèl yo 2 a ki gen machin sa sou Facebook. M bliye non machin nan. Kisa w ap woule manman kaka? Infiniti? Acura? Kisa w ap woule? M ta renmen konn kisa w ap woule. Jan w ap pale kaka la, mwen m gon ti, m gon ti manmi la k ap travay a ti granmoun cheri. Se Mercedes Benz l ap woule. Tati Vovo ap travay a ti granmoun cheri. Tati Vovo se Mercedes Benz l ap woule. Hello? Hello, hello, pale avè m. Kounye a ayisyen an si tèlman santi l son afè, l ap fè yon ekip kaka, moun nan abite nan yon ti ajoupa, Moun nan, yo pa gen kote pou yo vire kò yo, yo pa ka gen yon chanm ki pran tout 6 pyès, ki pran 2 night stand, ki pran chest, ki pran dresser avèk miwa, ki pran yon gwo kabann. Y ap pale kaka, y ap pale moun ki pi byen pase yo mal. Kounye a w panse w ka vin fè moun k ap travay a ti granmoun yo, pou yo menm, ou ka fè yo panse yo pa anyen. Boul langyèt manman w. Hello? Hello? Yes, bonswa Tati Lindel. Bonswa cheri, mwen live cheri, rele m aprè. Non, non, m bezwen fè opinyon m pase nan mouda vye fanm sa k ap pale Tchetche mal la. Yeah, pale cheri, pale. Paske m konnen w menm se yon gran mak machin w ap woule. M bezwen fè manman kaka sa konnen mwen menm kòm w e Tchetche m ap travay 5 jou m ap fè 1600 dola chak semèn nan bouda m. Pale avè m. Pale manman kaka pou mwen, chita chita di betiz. Di tenten pou fè bay moun presyon, fè konnen se yon afè l ye. Dayè se sa k fè li chwazi pou l al travay nan doktè ofis. Se moun ki abitye travay kote pou y ap konyen l. Sa vle di lè l te nan radyo, l te pran pòz li te jounalis, mèt radyo yo ap koupe l. Se moun ki pa vle kite koko l pran brek. Menm pandan l vin isi, l prefere fè metye ki koute mwen, ki k ap peye l mwens lan, pou l ka jwenn yon patwon ki pou ap konyen l pou doktè yo konyen l. Men m ta swete yon lè l tonbe an bon e tchetche pou yo boure yon woulo papye nan dyòl li a tout koko l manman kaka. Mèsi Tati. Ok. Kounye a la, moun nan nan yon ti, gad gwosè ofis m gen. Kisa m ye? A ti granmoun m ap travay. Lè nou pa wè m sou Facebook la, sa ti granmoun m al travay wi cheri. Ti granmoun gason m. Gon ti granmoun gason la yo ban mwen pitit. Lè m fin byen netwaye ti papi an. Mwen fè ti papi an byen fre, byen pwòp. Ou wè m pa t vle ban nou zen an, m ban nou zen jodi a. Lè w wè m fin travay ak ti papi sa pitit. Li gon pitit fi l, pitit fi a konnen m masisi. Ou pitit fi a renmen m anpil. Pitit fi a ban m lajan. Pitit fi a ban m gift card. Lòtrejou la, pitit fi a ban m yon chèk la 1500 dola. Ou konprann? Paske ti papi an te malad, y al an vakans, se mwen menm ki rete m fè dòmi leve ansanm ak ti papi an. Kounye a w panse w ka pale mal manman kaka. Mwen menm k ap siye bouda ti granmoun e sa k pi mal la m fè paske m pa gen yon gwo diplòm CNE bagay sa yo. Se yon ti papye, yon ti bout papye m gen tou zwilit pou m al travay ak ti granmoun nan. M posede kay, m gen yon bèl kay. M achte kay, yes. M gen mortgage. Aha. M gen 2 bèl machin m ap woule la. M gen yon machin 88 000 dola m ap woule anba bouda m, yon Mercedes Benz GLE 63 S. Mete S la nan bouda l mwen silvouplè. On gran lam de machin white. Ou pa ka pale a moun manman kaka. Anvan w pale a moun, konn kijan pou pale. Sa w ap di a la, Doktè Patrick ki son Ayisyen k abite Sendomeng p ap di l. K ap fè kòb. Sa avan yè la ou gradye nan lekòl. Tout moun ki ta fè l. W ap touche flo, ou pa touche 20 dola pa è. Ethan ki son fam, ki k ap travay nan famasi, ki son famasyen, Ethan pa menm touche 30 dola pa è. Hello? Sa vle di, Ethan touche 45 dola pa è. Ou menm ou nan yon ti travay la, m pa menm kwè manman kaka touche 20 dola pa è non. Konbyen l touche timoun? Kounye a la pitit, e dèfwa kote w ap travay la cheri, yo pral rele w one day, y ap rele w, y ap di w hello, it's slow today, you can stay home, have a good day. Lè w gade w wè yo mete w nan schedule pou 5 jou, lè w gade w wè w fè 3 jou travay. Sa kòb sa pral itil ou manman kaka? Pa pran de twa case al nan diferan agency. Pa pran de twa case ti granmoun. Ou konnen pou semèn nan w fè nenpòt 60 èdtan, nenpòt 80 èd de tan. Ou antre kòb ou pou w jere biznis ou. Pou w antre sa w konnen m konnen k ap manje kaka an Ayiti a, kiyès ou antre deja? Menm on viza w poko ka bay pitit ou a, pitit ou ap manje kaka an Ayiti. Kounye a w ap ouvè kò w, w ap fè kaka, w ap ponmen zèl ou, w ap fè kaka. Pa al travay ak ti granmoun pou w sere lajan lè pitit ou an vini, lè l kòmanse ap pran gwòs nan men vakabon, lè l tonbe a fè madivinèz, lè l kòmanse ap gwòs, l ap jete pitit, pou w ka gen ase kòb pou w pran swen pitit ou. Chita ap fè kaka, ap pale moun etchetche mal, moun CNE mal, mwen m gen grann mwen la k fè etchetche k ap travay ak ti granmoun k antre 11 moun Etazini. Pou kont li san l pa gen mari. Pou kont li san l pa gen mari. Ou tande manman kaka ap touche 16 dola. Moun k ap travay nan McDonald's touche 15 dola Etazini. Moun k ap travay nan McDonald ap touche 15 dola, yo start yo a 15 dola nan New York la la. Moun ki chita dèyè yon McDonald ki pa gen kenn eksperyans, ke w te gen high school diploma, ke w pa gen high school diploma, depi w ka di hi, can I help you? Next! Next! Y ap touche 15, mwen menm, m sonje sa ka gen 4 an. Depi lè m t ap travay, m t ap touche 22 dola pa è. Lè sa bat, bat menm asistan tèt langyèt. M pa al lekòl pou m te gen kenn diplòm ou gen la non. M t ap touche 22 dola pa è. Sa gen katran de sla mi amor. 16 dola pa è, mwen menm jou m, ou wè pandan se tan w ap fè konnen ke, ou wè pandan se tan w ap fè konnen, moun k ap travay ak ti granmoun yo pa moun, mwen menm jou w wè chèk w ap touche chak semèn oubyen chak 2 semèn nan, mwen menm m antre l nan yon semèn oubyen chak 2 semèn, se pou Bondye pete fyèl mwen, e pou m moutre w pa anyen. Ti chèk sa w ap touche chak 2 semèn nan mami an, manman kaka Patricia manmèl kaka. Pitit gason l lan son masisi li ye sak fè m pale konsa paske pitit gason l lan pral kòmanse pran gwòs li pral yo pral kòmanse gwòs li yo pral li pral kòmanse nan jete pitit mwen m pa pale pitit gason l lan son mazigwèl menm jan ansanm avè m kite m pale mezanmi a vin di m son ti gason li ye a sa m gen m konnen son ti gason li ye m ap pale klè kon dlo kokoye son masigwèl li ye menm jan ansanm avè m jan w wè m ap jete pitit la konsa tou l pral vin jete pitit nan etazini m konn sa m ap di a mwen menm. Pa vin chanje bagay yo nan mwen la. Son pitit gason l gen yo tap ri l. On mazigwèl menm jan avè m. Ou pa wè drapo mazigwèl m mete? Hello. Bon m pale ansanm avè w. Ou wè mwen menm ti chèk w ap touche a. Patricia manmèl kaka. Paske w gen 2 sak kaka nan lestomak ou. Ti kòb w ap touche a mwen menm jou m touche l se pou Bondye pete fyèl mwen. Jou m touche l pa semèn oubyen pa mwa. Kòb wap touche a. Yes. Pa panse w on bagay, ou pa on mèrd. Ou nan on ti chanm, on vye ti chanm nwa. On ti chanm tou senp. On ti chanm 700 dola n achte nan Miami nan on furniture store. On chanm nou fout jwenn nan lari. Men map di achte nan lari nou jwenn li kèk panyòl jete chanm nan yo pa bezwen l ankò. On vye chanm nwè. Vye bout bwa senp yo. On gran peyi konsa, on gran zouzoun konsa. Ou pap travay ak ti granmoun konsa. Ou pa achte on bèl kabann. ki kap briye on kabann gran fanm pou dòmi manman kaka manman salòp gen kay ti granmoun pandan wap pale ti granmoun yo mal la gen kay ti granmoun ou pral travay cheri kay ti granmoun nan pi bèl pase kay paw la manman kaka manman kaka gen moun kap travay ak ti granmoun si w wè bèl chanm yo m gon manmi la kap travay on ti granmoun pitit si w wè bèl chanm gran fanm nan si w wè pil kay gran fanm nan pil sal a manje pil mèb modèrn. Ti chanm sa m wè w te kanpe w ou pwenti pye w, mari w pase pye l pa lòt bò a. An, se nan ti kounouk sa w rete on vye vantilatè sou tèt nou an. Se nan ti kounouk sa w rete kounye a w panse w ka vin pale moun mal? Oh oh! He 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 he! Ala kaka! Ala de twal kaka! Ban m bese m pise. Zen an twòp pou mwen. Oh oh! Hehey M gon dam la pitit si w wè gran Mercedes gran fanm nan pitit kisa li a ti granmoun lap travay bon manmi sa met plis bon gen de m gen enpresyon manmi sa met plis kòb kon doktè paske l gen 4 kes ti granmoun cheri li pa janm dòmi lakay li sèm pandan se tan l gen gwo kay li la fème kay li pa janm dòmi lakay li li pa gen tan lajan lap fè e sak fè lè l pran vakans li pran yon sèl vakans nan tout lal pase vakans li lal ouvè kò l lal ponmen zèl li. Eh eh sak gen la Patricia koko santi Patricia trip pouri Patricia manman kaka sak gen la eh eh e bon sa eh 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 e bon sa Wè wè moun ki gran zouzoun banm pale w cheri M ka di konsa gen de seri de moun pozisyon l te ye an Ayiti paran l te gen kòb pitit Mateli yo paske menm ke paran yo gen kòb yo menm pèsonèlman paran yo gen kay yo ba yo sa se kay y achte pou yo Timoun sa yo te ka vin fè stil de tchetche a CNA k gen kòb deja men e pa ou menm manman kaka e pa ou menm e pa mwen menm nan Bonjou madam mwen live wi. Kòman w ye cheri non e pou afè bagay fi sa lèm tande bagay sa tati tati mendel bagay la fèm mal li fèm mal. Oh pitit bon son moun mwen konnen son gwo kay ou gen men gwosè machin ou oh. Cheri wè jan map pale avèw la tati menm kouche nan yon chanm kay blan la m fin met granmoun nan chita m kouche Mwen kouche map fè tout zafè mwen pou 1900 dola epi lèm tande malpwòpte chawony santi kalanbè ble kalanbè sal manman chen manman chawony lan tonnè krazem fanm dèlma 4 mwen sim te jwenn kalanbè kalanbè chèch la m tap krachel m metel pandye nan yon kòd menn. Wi. M fout rache koko manzè, m fout bouyi kaka, m voye l lage l nan chanm, ou pa ka manje koko sa pase l tèt pou tèlman l ap santi kaka. E pa manti sa w di a bon zen. M santi m santi m gon lwa pran m pa ka di w ki lwa, fò m ta jwenn fi a pou m ta manje l menn. E pa manti. Mwen menm ki gen, m gen 4 lisans pisiti m pa travay se pou tèlman mwen m ap fè nan etchetche a, m menm enterese pou m t al pran. Bon, m al pran LPN, m menm chita lekòl la menm. W ap touche 1900 dola chak semèn Tati men, Tati Mendel. Di m non men Tati Mendel, ou pa gon metye, ou pa t gon, ou sot lakay ou tout timoun, ou vini ou pral nan bouzen, kalanbè t ap fè bouzen Ayiti, li pa gen koko ankò, li jwenn yon kaka ki pran l, kounye a l vin moute sou Facebook ap ouvè ògàn li fè moun panse se yon afè chawony santi a. E pou rezidans li marye. Ayayay! M santi m ta foure pye m anndan kaka si m ta jwenn manman chyen sa. Pa okipe manman kaka chyen ou gon kay achte yon lòt. Paske li menm li fèk kare ret nan ti ajoupa l rete a. Tati Mendel m achte yon m achte yon chanm m met lakay mwen timoun mwen kap kouche sou li 4500 dola lè m kouche m fout peze TV epi epi TV ap sot nan chanm nan ap leve kanpe pou m kouche wi epi w tande chawony santi ap vin pale moun CNA tchetche mal wi menn. E pa manti sa w di a m konnen e vre bon zen. Konn kabann sa Tati Mendel m kouche m peze bouton epi TV a sot anndan kabann nan epi l kanpe pou m gade TV lè m fini m peze l li desann se mwen ki pou kabann nan gen TV ladann. E pa manti. M ap peye yon kay mwen lwe m poko achte kay paske m sou plan pou m achte kay 1100 konbyen dola pou m pa di Bondye mèsi e m pa gon laj M nan 30 konbyen tan m fè efò pou m fè avè CNA Tchetche a. Wi. Epi chawony santi a, m ap fout li mon balèn nan bouda kalanbè. Ou te mèt li men. L ap fè aksidan sou highway a manman chyen an. Wi. Nan gyèt manman l. W ap gen rezon. Mèsi Tati Mendel. Ok cheri, w ap gen rezon. Robenson. Se pwason gwo sèl ou di m? Wi, pwason gwo sèl avèk 2 diri. 2 pwason gwo sèl? Yeah, avèk 2 diri, 2 diferan diri. Fò m retire Robenson pou bay sa. Ok. E, Ethan deyò a. Ou konprann? Wè, si tèlman m gran fanm cheri. Wè, manje cheri, yo di ki manje m ap manje jodi a, pwason gwo sèl. Mari m al pran manje a nan restoran an. Paske m se yon gran bebe. Èske ou konprann sa m di w lan? Kounye a la, pou yon vye bagay santi konsa, ou frekan, ou pale, e pa tout bagay ou pale a djòl ou. 95 pousan ayisyen k nan Etazini se etchetche y ap fè sa ti granmoun y ap travay. Se travay ki pi fasil. Sa w konnen yo genyen? Sa w konn manman kaka genyen e pa yo. Sa w konn Patricia koko santi genyen? Ou konn Ayiti pa gen travay. Se koko l li t ap vann pou l travay. Lè l vin isi li wè isi diferan, li wè isi li pa bezwen vann koko l pou l travay. Men yo di w konsa lè vòlè a gon mès, Lè w gen yon mès lakay ou, lè w gen yon defo lakay ou, li difisil pou l soti. Li panse isi l ta pral kontinye vin vann koko l pou l ka travay, pou l ka fè degouden. Lè l wè isi travay fasil, se jis al lekòl prepare w oubyen menm ke w pa al lekòl depi w gen anglè, ou travay. Kounye a la l vin gen pwoblèm avèk kilti peyi a. Se sa k fè w wè li oblije al fè sa w l al fè a la pou l ka travay nan ofis doktè, pou l sedwi doktè a, pou l konyen a doktè. Li bezwen gen mari doktè, w t ap ri doktè. Mari w la kisa l ap fè? Mari w la se yon enjenyè li yon avoka li ye? Pa fè m pale a mari w la non paske w konnen mari w la pa nan zen an m pa vle melanje l nan zen an. Pa fè m di sa l ap fè a non. Mari w la aprann yon bagay kote l ap travay la sa aprann l aprann sè m. Pale avè m. Yeah hello Mendelina. Wi chérie de moi mwen live. Banm pale avèk manman chyèn nan. Banm antre nan chanm pou timoun yo pa tande. Banm pale a manman kaka a. Vye fanm ki tap mache koupe nan radyo a pike boudal dèyè nan ofis la. Banm pale avèk manman chyèn nan. Wi pale avèl. Epav la. Manman kaka. E medical assistant m ye. Medical assistant pa gen kòb ladann non. Se sa fèm lage kòm nan CNA etchetche pou m ka fè lajan. Wi pale avèl. Pandan m nan CNA avèk etchetche a map pran ou 2 zan BSN klas tande manman bouzen vye bagay tout moun kote map viv nan Jacksonville la tout moun kap fè CNA tchetche Mendelina ou konnen Florida sitou Jacksonville ou konnen kay pa chè si w wè kòman moun sa ouvè kò yap byen viv achte bèl kay yo si w wè kay moun sa yo pitit anmwey se moun sa yo k rete nan pi bèl kay wi bò isi a ou wè menm nurse gen nurse ki konn ap di konsa ke kay CNA achte yo paka achte l non. Vye manman vlen ap vin radote a. Gen kòb nan medico asistan. Bon gen kòb epi m kite l mal mal souye kaka pito. Lè w al nan ofis doktè nevè senkè. Gen ovètaym nan ofis doktè. Gen lajan nan ofis doktè. Dayè kowona la yo pa bezwen pil medico asistan. Doktè ap fè frekan ba ou. Bon lè w al travay ka ti granmoun ou gen chanm ou chita gen de pafwa gen granmoun ou jwenn ou alèz. Doktè yo ap fè frekan sou ou. Y ap rele sou ou. Nenpòt ti erè w fè yo gen doktè k pa respekte w non nan ofis la non. Ki kòb ki genyen nan medico asistan nan Jackson nan Florida? Manman chyèn nan gen kòb nan Florida nan medico asistan? E konyen l al konyen. Si l te bon, m pa t al souye kaka granmoun, m pa t al fè etchetche nan agency. Lè w al travay nan agency a, manman chyèn, ban m di w, ou wè tankou la si yo angaje la, yo rele w pou yo travay aswè, yo pa ka jwenn moun, y ap peye w nenpòt 20 dola pa lè. Sa depan de state ou rete a, paske chak state ou konnen bagay yo pli chè, New York li pi chè ankò. E pa manti. Yo gen dwa voye m fè yon douzèdtan a 18 dola, a 15 dola. Sa pral depan de ka gran nèg yo voye w la, de asirans moun nan, de si moun nan te nan militè, l te gen gwo retirement, sa pral depan. E san konte moun nan ap grese men w tou depi w byen travay. Wi, depi w byen travay. Manman vagabòn. Ankò se moun ki gen sèvèl ki fè kòb nan men. Ou wè pou w fè kòb nan medical assistant, fò w se yon ti blan le pli souvan, oubyen si w se yon ayisyen, ou wè fò w entèlijan, fò w pale bon anglè, anpil fwa tou w ap nan ofis doktè yo poste fò w pale panyòl. Ou wè pou w fè kòb nan medical assistant, fò w ap travay nan gwo ples yo. Tankou m gen yon sè m ki rete New York l ap travay nan medical assistant, sa k fè l fè lajan? Paske l ap travay Manhattan, nan gwo ofis doktè. Men apre sa medical assistant pa menm gen lajan menm New York menm. M pa bezwen pale w pou bò isi a. Pou w fè kòb nan medical assistant New York, fò w ap travay nan gwo ofis doktè. E pa manti sè m. Pou epe manman kaka a cheri. Ou fè kare kontinye achte kay cheri li menm li fè kare ret nan yon ti chanm kay. Wi pa okipe li non. Bon mwen menm map byen viv mwen menm m rete nan yon bèl kay nan Jacksonville mwen menm. Mwen rete nan yon bèl kay gwo lakou yon ekrè tè vagabond sal. Si l te gen lajan pitit mwen nan lekòl private school wi avèk CNA avèk etchetchea. E pa manti boul lan gyèt manman w manmèl kaka. Anpil respè pou ou wi tati. Non mwen sa sa fèm mal paske se nou menm kap fèm fè kòb. Anpil kliyan yo se Wi oh lajan moun sa yo ap fè M gon ti dam la pitit ki ret. Nou gon kesyon pou Grantou. Eske Grantou pase egzamen leta a deja? Ki egzamen leta? Paske mwen menm, ou konnen lè w fè medical assistant ou gon ti sètifika lekòl la ba w. Exactly. Apre sa fò w al pran yon state board pou yo konnen si w te pase egzamen leta a. Paske yo fè m konnen ke Grantou pran egzamen leta a 2 fwa l pa janm pase l. Sa vle di se yon fanm sòt ou ye, CNA yo gen brenn pase w paske CNA yo Avan pou y al travay nan yon nursing home oubyen yon lopital, fò yo pase yon state board. Epi tou cheri Florida li yo ka ba l yon fo papye. Achte grant ou achte papye yo. L achte papye. Pa Li fin fè ti jou, ti jou nan klas la, apre sa pou l pou l fon pou l fon 15 dola, fò l gen egzamen leta. Ooh pou Chida, banm rele pou Chida pou pou Chida lave koko grant ou. Pou Chida di rele m, rele m fiyèl, banm rele pou Chida. Banm rele pou Chida pou pou Chida pa la gran tou pitit. Wouy gran tou fo lidè. E la sa pa sou Pou Chida pitit, on madivin sal ki tap travay nan radyo ki rele Patricia Grantou men gwosè tete l si w te mèt pale avè l pou le pèp tande, epi tou l son madivinèz tou, on madivinèz an kachèt. M pa jwenn kote w banm pou m fè apèl. M tap fè apèl m tap rele w sou live la m pa jwenn kote pou banm fè apèl. Men moun yo ap tande w la w te mèt pale paske ou sou lèzonn. Ah si m pale lap tande? Lap tande cheri on li son madivin li rele Patricia gwo tou paske men lajè tou l epi tou men longè Oh m pipi l. pral pale a Patricia kokot sa se pouri mouda chouke sòs la m pral pale avèl. Pale avèl. Dakò. Yeah cheri ou te mèt pale avèl yap tande w. Dakò. Ah cheri pou china pral pale avèw cheri pou china gran fanm pou china gran bebe pral pale avèw sèm wouyy pou china pral pale avèw ilou Woyy woyy kounya la pitit la lale nan ofis doktè lal plimen a doktè banm diw mari gran tou. Son djòb lap fè l pa aprann anyen pou djòb la. Mari Grantou Anmwee Mari Grantou ap travay nan Walmart. Ok se la Mari Grantou ap travay nan Walmart kote ke lap nan stock room. Nou konn kisa k stock room nan kote ki gen pwovizyon yo, kote ki gen depo a. Se la mari l ap travay. Mari w pa anyen k serye. Etchetche avèk CNE fè plis kòb ke ni ou menm avèk mari w. Travay nan ti granmoun fè plis kòb ni ou menm ni mari w. N ap viv nan yon ti apatman. Ban m moutre nou jan, ban m wè si m wè foto a kote gran jan Grantou kwense ti kò l nan yon ti kwen. Li kwense ti kò l nan yon ti kwen nan yon chanm, yon vye chanm nwa. Ban m wè si m wè l paske gen yon moun ki te voye l ban mwen. Ban m wè si m wè li. Ban m wè si m wè li timoun. Li kwense kò l nan yon ti kwen. L ap, l ap, l ap bagay. Nèg la, li kouche sou wè ti pwent pye l leve. Li gen foli travay nan biwo. Lòt se ofis. L ap touche 16 dola pa è. Manman salòp. Ou p ap itil tèt ou anyen. Pitit ou a fèk ka ap manje kaka. Li fè ka manje kaka paske w pap janm ka itil tèt. Men, gad on ti, gad on sye ti chanm timoun. Gade kote on moun ap dòmi. Kounye a la moun sa panse l ka pale Tchetche mal men, sa se pòt la. Sa se pòt la si tèlman anndan an pa gwo men kote yo mete kwafez lan. Men kote yo mete chès la, yo gen yon ti televizyon 32 inch ki kanpe anlè a la. Men ti pye gran tou k ap fè kaka, w ap wè anlè a la gen yon syen vantilatè. Epi tou w ap wè lòt bò a la, spòt sa se douch la. Manman kaka, ou pa ka pale ansanm avèk moun. Kòman w pral fè pale ansanm avèk moun? Mwen menm mwen gen 3 chanm guest. Gade bèl chanm m achte pou guest yo. Gade yon syen ti chanm gran tou gen. Ti chanm senp yo vann 300 dola yo. Ti chanm sa yo men, yon ti chanm senp gade. Koulè mawon, koulè vye tou, koulè bwa mawon yo, nwa yo. Men gade, gade, gade yon ti tele 32 inch anlè a la. Yon moun k ap travay nan ofis doktè, k ap pale tchetche CNE mal. Talè timoun ban m moutre foto. Talè timoun poko rele ban m moutre foto a. Men foto a timoun, ban m, non, ban m vire kamera pou nou pi byen wè timoun. Ban m vire kamera pou nou pi byen wè, men, ban m moutre nou pi byen. Ok. Men ni. Men ti, on ti, gade, sa se kwafez la, men l bò pòt la la. W ap wè pòt la, lè pòt la pa menm ka ouvè nèt nèt, paske kwa, chès la kenbe pòt la. On ti televizyon 32 inch anlè a la, ban m wè ki mak tele a. Televizyon make TLC. M pa konn sa, m pa konn ki mak sa. Mwen se Samsung mwen konnen, avèk Samsung, avèk Sony, avèk RVC, ou konprann? Epi tou gade on ti kwen. Sa vle di ou wè chanm sa nan yon ti chanm tou zwilit. Pa menm gen kote pou gran tou ouvè kò l, pa menm gen kote pou gran tou vire kò l, pa menm gen kote pou gran tou fè anyen. Hello! Yes, hello, Tati Mendel, kòman w ye? Trè byen cheri, trè byen cheri. Wi, ban m bay opinyon mwen sou sa ki ap pale la e jodi a, paske mwen menm, m pa fasil rele nan show, men. Pale. Mwen reyèlman hurte avèk sa fi an di an, paske non sèlman yon moun pa ta ka panse ke se nan bouch Patricia Latour sa te ka soti. E pa manti. Èske w wè sa m di w la? Ou konprann sa m di w? Men pou moun ap gade, Se nan sou do Etchetche CNA peyi Dayiti ap woule aprezan. Peyi a pa gon kout wouj. Peyi Dayiti pa gen anyen kap regle, ke se moun nan dyaspora kap travay, fanm kap antre mari, fanm kap okipe pitit an Ayiti, ou menm kap peye kay. Bon gen de lè ou konn nan travay la, ou nan djòb, ou nan vye djòb, ou nan nursing home ou la, e nan nursing home mwen ye. W ap travay. Kounye a la ou di konsa, ah, pou m fatige wi, men yo te mande m yon kòb kay la, ban m fè yon dòbo. Ou fè yon dòbo pou jodi a, epi ou gentan, ou gentan, ou gentan gen kòb kay ou asire. Hello. Ou konprann? Ou gen, ou gen, ou gen, ou gen, gen ti private ou w ap fè, ou konprann? E pa manti anpil kòb cheri. Sa w di a e sa love. Ou banm pou China cheri pale avèl cheri. Mendel pitit menm sou pran priz tabak la men se ou fè koukou Patricia m kay sèk. Ou te mèt pale wi cheri tout moun ap tande w. Tabak la anndan ou mouda ravin anndan fout ou fout kala ou fout kala ou kikit bada kaka m bezwen pale ak Patricia mouda pouri mouda dou mouda dat mouda enfeksyon mouda bouton mete m anlè mal pale ak koko santi a ou anlè cheri ou anlè ou anlè m bezwen pale ansanm avèl jodi a. Ou anlè cheri pale ou te mèt pale yap tande w pale avèl. Pase ti madivin bouda santi ki nan ki nan lè wèl fè sa nan Nouyòk chak swa kap moute bis ki nan zozo pou 3 dola ameriken ou paka pale avèk ansyen moun kot vye bagay yo rele gran tou a li menm tou vout kalawoum vodou talò kikit bada kaka sou tèt mòn la gonav la kotel. Lap tande w lòdèt pale avèl li tande lap tande w. Kounya rayon Rayon 103 103 lakouchman sal bezwen pale avèk moun li pa konnen tout gran fanm nan Nouyòk e siperyèl yo ye. Wi pale avèl cheri. Lap konnya. Li ap dòmi nan yon pak men, nan yon pak men menm chyen lakay nou pap ka dòmi ladan li, kon lap pouse koko krèk lè lap pale, kot madivin konn a krache madivin a kaka a. E pa manti sa w di a bon zen men lajè tete l laj long. Kounya vye trip pouri bounda santi sa avre kap pote m pè kon vakabon foute 7 souflèt pou 7 regleman l gen nan kò l la li ka pale avèk moun lè m di l repete regleman pou mwen l di m cheri premye souflèt la mesye a ban pou dyòl mwen ti santi dezyèm nan pou bounda m twazyèm nan pou fwant pye m katriyèm nan pou tou bounda m Senkyèm nan pou tou koko m, sizyèm nan pou tou zòrèy mwen, setyèm nan pou anba zèsèl mwen, tout tou nan kò l pa bon. Kolangyèt manman Patricia, mouda pouri, mouda vè, mouda dat, mouda boul, mouda bouton, mouda enfeksyon. Pale avè li pa manti sa w di a tout sa w di a se vre. Bon zen. Kounya ti koko kaka tankou Patricia bezwen pale avèk moun. Gade! Setaди ap pote tabak la banm pran priz tabak nan menm nan tou koko mal enstale nan tou koko Patricia. Meni wi matant. Sonje pou ban ban mwen. Bon, kounye a, vye Patricia tou bezwen pale ansanm avèk moun. Patricia, gade, latè è wonn kòm yn boul. Elle a 40 000 kilomèt. De tou langyèt manman w, djòl koulèv, djòl tou rat, djòl sèpan. Santi ave, santi pwason chirijyen. Fanm Lasalin koko kal pwason, fanm Matisan mouda dlo, mouda mouye. Pou China pa lave l pou China. Tou labou kwabosal. Pa ranse avèk moun. Chawony, konnen gen repons pou ou nan peyi a, kaka. Se pa manti pou China. Se bon zen w ap bay la pou China, bon zen. Non ti bagay sal sa yo, bon yo bliye ran, yo bliye pase yo. Yo toujou bliye le pase yo, kounye a vye Patricia Madivin, aprè la kal kay yon jinekològ, jinekològ la bay fanm nan gan, grèk fanm nan koupe pat men jinekològ la avèk tout gan pou yo te ka retire fo zong anndan tou koko l wi. E pa manti non. Epi yo toujou bezwen pale masisi pa leve chak jou bwa mare masisi ap dòmi nan tou koko yo, apre sa pou y al jwenn pou y al kay doktè pou y al jwenn e kouman yo di mesye sa ankò a, sa la m sot bay non l tonnye kote mwen pran tabak la anvan talè m ap pale avèk madivin nan. Anben oke sèm. Pou l al jwenn jinekològ la ti kras kaka masisi anba matris yo, matris yo twouble. Bon Patricia menm tèlman son bouzin sa koko santi l la, l al retire kidni nan kò l met nan kò yon gason kou l fini gason an kite l. Koulangyèt mwen Patricia koko san kidni. E pa manti l pa gen kidni epi tou nèg ki dèyè do l la se mari m non. M konn zen an pwès sèm. Wi yo toujou ap kon avèk mari masisi wi lè masisi fin byen prepare gason nou choute yo, yo menm yo pranl kòm yon pi gran wa t te ka gen. Ou ta Patricia ou ka pale avèk moun chawony. Vè nan kaka vè nan po rat. Sonnen klòch la nan koko madivinèz la. Abobo! Kay m pral rele papa ogwa ochè nago bisalon gangan san kwa sè bobilolo zenga nan tou koko santi l la la. Epa l pa janm moute ti tèt live la. Li pat konn si pou China te la. Hello, pou China la Li pat konnen si m pa ke si manman l te la. Kounya men nan kilè wap antre Ayiti pou m ba w kès Florida ak yon kès repouse yon kès vòltije bay yon kès kliwokin yon kès vitriyòl pou bay Patricia mwen pou l lave bounda santi l la tande pou l trepe vè anndan bouda l. Anben ok sè m lòt semèn map antre m ka pran règle m ka pran tout dòz la pou li. Map baw resèt pou fè paske konnen doktè koko mye paske koko fi a pa bon li pran 7 souflèt sou regleman pou tou koko l ki pouri map baw regleman koko a pou t bali tande. Anben ok manman dakò pou China map rele w talè. Doktè koko ayiti pou trete koko santi Patricia. Anben ok pou China de mwa nap pale kòkò. Dakò. Hello hello ooh banm sone klòch la nan koko nan koko Patricia gran tou Patricia trip santi Patricia koko kaka pou China sot pala Patricia cheri ooh rekreyasyon rekreyasyon timoun rekreyasyon kounya moun kap rele nou te mèt rele rekreyasyon nou ka rele kounya ooh share le live share le live share le live share le live m paka gen tout zanmim sa yo tout fanatik sa yo kap travay ti granmoun. Kap fèm fè lajan m konn rete konsa yon gran fanm voye 200 dola ban mwen sanm pa fè anyen pou li sanm pa sanm pa sanl pa achte nan menm ou konprann yo voye yon 300 dola ban mwen gen k voye yon 100 dola ban mwen gen k voye yon 60 gen k priye pou mwen ki se fè levanjil oh hello hello Wi cheri nap tande w. Hello. Ou te mèt pale. Ou tande m byen? Trè byen. Ok, Mendel. Ou konn sa k fè m mal nan istwa Patricia a, ou la? Wi m la, tout moun ap tande w. Ok, ou konn sa k fè m mal nan istwa Patricia a? Patricia vini la, li pa t menm espèk li t ap jwenn mesye an ba l papye paske mesye an se t on mesye marye l vòlè nan men on fanm, ou konprann? Kounye an la, ou chans pou ou vini la ou jwenn mesye an pa gentan al fè tout vye djòb. Li te ka al clean kay moun paske li kite yon timoun Ayiti fò l te okipe timoun nan ou konprann. Li te gen dwa al clean kay moun, yo peye l lajan nan men paske si l te ilegal li pa t ap ka travay, al lekòl pou l travay. Di Bondye mèsi gen moun ou pa pase wout yo pase yo, ou konprann Mendel? E pa manti. But ou pa sipoze ap monte Facebook pou ap pale lèd konsa. Imajine w si w te vini ou pat jwenn ti malere sa, mawozo an, gwo nanm nan, gwo soulye, gwo zago sa, ki pou te ba w papye, ki pou te fè w gen chans al lekòl. Ki djòb ou panse, e l te gen obligasyon pou l te kanpe nan peyi an, paske mesye l te avè l Ayiti an, li te twonpe l lan, mesye an te soti pou tiye l. Ou konprann Mendel? Sa vle di manmzèl ateri ou wè l te vin ateri la, l te gen obligasyon pou sa. Se pa yon moun ki jis vini nan peyi an, l gen yon viza, li deside kanpe, si l pa di, epi Si l pa t vle kanpe tou, l te gen dwa di l ap tounen bak nan peyi l. Manmzèl pa t ka tounen nan peyi l lè l te fèk antre a. Ou konprann sa m di w la? Ou jwenn chans, ou jwenn yon gwo soulye konsa ba w papye. Di Bondye mèsi. Ou pa ka pale moun k ap fè CNA se mal. E pa manti cheri, se bon se. Hello! Alo Mendel kòman w ye? M anfòm cheri, trè byen. M ap antre nan yon lòt chanm pou timoun yo pa tande pou m al pale ak ti Patricia. Wi men non pou China sou Facebook. M pin li la. Alo? Wi cheri mwen la wi. Èske m danlè? Èske m danlè? Ou anlè cheri men non pou China Jude Jean. Ok, m ap antre nan yon lòt chanm pou m al pale avèk Patricia koko santi pou timoun yo pa tande. Patricia, ou bliye ke tout, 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 tout fatra ki nan lari Pòtoprens yo se anndan tou nan gyèt ou ye? Patricia koko santi, Patricia koko limon, Patricia koko tabak santi, ko zoranj pouri Patricia. Kiyès ou ye Patricia pou ap pale avèk CNA avèk etchetche Patricia? Gon moun ki di pral voye 300 dola bay pou China, yes. Etchetche pi gran fanm pase w Patricia. Gade kote w a nan kounouk wap rete Patricia. Patricia se pat Jimmy alekile. E vre pa manti. M tag pou China la. Pou China rele Jude Jean sou Facebook menm fèk tag li la cheri. Pou China pral pale a Patricia. Hello. Canada sa kap fèt chérie de moi. Allô, bonjour, bonjour Mendel, comment vas-tu? Bonjour belle madame Canada, grand femme de l'univers. Mwen renmen tande vwa w nèt Mendel. Merci. Monchè, m byen kontan w ap fè ti emisyon sa la e ke ou ouvri mikwo, ouvri ling nan pou moun kapab eksprime yo. E pa manti. Pou kòmanse Mendel, èske w la? Èske ou tande m toujou? Tout moun ap tande w trè klè. Ok, sa k pase Mendel, fò m di w, ou konnen anpil moun, alò nou menm Ayisyen nou gen yon pwoblèm. M pa ka jeneralize l, men ann di la grande majorité, ok. Nou rive outre-mer, nan lòt peyi nou imigre, kote ki gen enfrastrikti, sa nou menm nou rele an kreyòl gran peyi. Nou pa kapab fè efò ou nou refize fè efò adapte nou a grann a ou a un meilleur idéologie. Sa ou wè dam sa di a la a pwopo de metye a, se sak fè Ayiti nan eta l ye a. E pa manti. Pa gen moun ki vle fè anyen. Tout moun, kòmsi m ta di w, se fèmen je yo epi pou yo wè yo Disney World. Lavi a pa fèt konsa. E sa w wè l di a la, m ap bay dikton an, Il y a pas de sot métier, il y a que de sottes gens. Sa vle di ke pa gen metye ki rabese w, pa gen metye sòt, pa gen metye enbesil, pa gen metye raz. Se moun sòt ki genyen. Wi. Èske w ap koute m, Mendel? Wi, m ap trè tande w, cheri. Ce qui veut dire que sa w wè l di a la, Se benediksyon l e limyè li ke li etenn sou li. Se pa manti, se vre. Paske gen anpil moun ki viv de sa, e de tout lè fason li menm, si l gon pwoblèm li retwouve l nan yon mezon ou lopital ou menm menm si se lakay li pou yon pou yon pou yon pèsòn de de. Se vre, pa manti. Moun ki di l ap voye kòb bay pou China, men l anba live la l rele Jude Jean. Pa voye l ban mwen, voye l dirèk bay pou China. Tag li sou Facebook li rele Jude Jean. Mi amor de moi kòman w ye cheri oh lòt apèl la koupe. M anfòm cheri chill. M ap mande w nimewo cho a lontan m te bezwen bay opinyon m. E li menm sa? Ou pale tout moun ap tande w. Mendel prete m cho la m ka pale avèk Patricia gran tou koko gripe koko baye. Enhen pale avèl. Ki panse l son afè se tout moun. Patricia pa menm gen kote poul rete paske kote Patricia ye a son kalòj li ye sa map gade a la e pijon nou met ladann ayiti Patricia la tou Patricia gran tou se moun ki humble ki travay ak ti granmoun paske ou menm ou son moun ki gen nè ou ta pral mache souse zozo ti granmoun yo yo tap pase w nan cnn menm jan avèk dam nwa a dènyèman yo te pase ki tap pede konyen ti granmoun yo sa vle di moun tankou k toujou gen nè m pa konn ki dènye fwa w te al ka madan Emil Se mechanste w ta pral fè ti granmoun yo. Epi tou nan 10 kòmandman Patricia, premye kòmandman an di honore ton père et ta mère afin que tes jours soient prolongés sur la terre. Ou se matlòt manman w, se madichon lanati k nan mouda w, se lame lesentespri k nan mouda w. Ou s on moun ki toumante. Ou bliye si manman w e pa t matlòt ou l te ye, se manman w k te konn pran. pwent yo nan men papa w. Ou te rele manman w nan leta pou byen latè pou 20 mil pyas, manman chen. Moun tankou w si pèp ayisyen pa t E pa manti. Ap drive sou entènèt la la pou pat gon chen ki te gade w. Se le Sentespri kap travay avè w Patricia. Ou poko santi tankou w e pa moun pou moun tap gade. Dènye sa map di, si Jimmy e pat yon kochon ki te pouse l e yon manman ki te pouse l, moun ansyen tan sa yo pat gen peridiral. Se de tranche 3, 4 jou yo te gen. Si Jimmy se yon manman k fè l, se pou manman sa make sure pou l manje mè vant ou, pou w pa janm fè pitit nan fanmi sa, pou w pa bay move san w lan nan fanmi sa. Si pwòp manman pa w, ou te sèvi avè l konsa e pa manman Jimmy. M se sur ke manman Jimmy pase nan CNE. On manman kaka, on chen touse, on ti manman plen vè, on ti kalanbè tankou w, ou pa moun pou moun kite fè pitit nan fanmi yo. E pou manman Jimmy make Se vre, se vre. Moun nan ki di li ben voye kòb pou Pouchina, Pouchina rele Jude Jean, men nimewo Pouchina li sou WhatsApp. Kontakte Pouchina, se pa mwen menm pou nou voye kòb la, voye l dirèk bay Pouchina Ayiti, paske Pouchina ap ka al pran l, voye kòb la bay Pouchina. Men Pouchina ap rele ankò, ou menm ki bezwen Pouchina, add li sou Facebook, li rele Jude Jean, men nimewo l la, 46 31 42 46. Pouchina se sèl moun ki pa asepte moun fè moun abi, paske m di Pouchina tout fanatik mwen yo, sa ti granmoun y ap travay. Pouchina di non. Sa manman kaka fè a pa bon. E sak fè Pouchina di konsa fòl pale ak radoub koko. Patricia Grantou Patricia koko kaka. Hello hello hello. Oh hello Pouchina ou anlè cheri moun yo di konsa pral voye kòb la pou ou la m pin nimewo w la epi tou paj ou a rele Jude Jean sou Facebook yo pral follow ou Pouchina pale a le monde. Non chérie e pa bon nonm sa non kòkòt Jude Jean se non mwen fè bon nonm se Fritz mon désir. Wi lè yo ekri w ap di yo sa men sa oh Jude Jean e non bouzen w hihihi. Wi chérie e non chèche non de recherche mwen chérie e non pou m kaka lan koko Patricia. Wi pale a Patricia sèm. Bon mezanmi Patricia ooh banm fè yon ti chante pou Patricia. Bonswa madam, bonswa mesye Mwen vin kote w Patricia, m vin di w pawòl Ou di m konbyen m pote, m di w de gouden Ou di m kolangyèt manman m avèk de gouden m nan Tèt mwen twò gwo, m ap chire zòrye w Zòtèy pye m twò long, m ap chire matla w Baton langyèt mwen twò gwo, l ap chire fèy krèk ou Kolangyèt manman w avèk de gouden an Patricia trip pouri mouda santi mouda vè Anyee. O Patricia trip pouri mouda santi mouda vè an e oo m pral desann lavil m pral achte klewokin pou m fè l kado bon Patricia piti tou rat tou bambou tou 12 janvye m pral pale avè w tou lakomin anndan fatra bon menm tonnè kraze m le jou ke m jwenn avèk Patricia nan pòtoprens natif natal la e pou m fè langèt mwen fout li 7 gagann. E pa manti. Fò m fè krèk mwen fout Patricia 7 gagann sou regleman. Kòm on ti bouzon, ti bagay sal, on ti rat, on ti rat do kale, on ti foli madivin tankou w, mwen ka pale siperyè ma, paske gen gran jan de madivin nan peyi a, pa fè sa Patricia, pa fè erè. Ou s on madivin k ap mache fè gran madivin koupe w pou w ka jwenn sponsor tou koko, men lè w gad nan bous ou pa jwenn anyen chawony. Ou pa ka pale de moun. Bon si m te gen foto Patricia sa tonnè kraze m se mwen t konn jan m t pral travay foto a m te lage l ba ou nan Facebook. Bay ti mouda santi tankou pa moun ki te dwe ret sou moun. W ap mache ak yon rivyè nan mouda w, w a di rivyè lenbe epi w bezwen fè madivin. Se moun ki gen bon koko sèk tankou koko m, koko Mendel ou t fè bouzen Patricia. Pale cheri. Bay nou se timoun ki fèt andeyò nou nou tache nan bon twal, nan bon kouchèt e manman nou te ba nou bon sere koko nou sèk. Hello. Ou pa wè kou nou kite yon zozo zozo a kouri l tounen vin jwenn nou kòmanse di nou gen bon nati cheri. E pa manti. E bon zen. Nou gon nati ansanm. Ou menm ou gon vye twou dlo, yon twou doum, yon twou kannari nan janm wap di ou gen koko. Ou gen loko, ou pa gen koko Patricia chawony. Trip vè, vè nan kaka, vè nan po rat, rat mouri bò galèt. E bon zen wap bay la e pou china. Ou nan wèlfè, ou nan ti awouzin wap dòmi pou bezwen pale avèk gran bouzen kap achte kay pou konbyen milyon dola nan New York. Ou nan dyèt manman Patricia, krèk sabo, krèk kanon kikit. E pa manti. Al anba live la moun yo bezwen anba live la. Langyèt ti sèl e sène langyèt koupe pise. Ou wè depi ap kouw pise, e vann nan t pete anndan tou koko. E pa pise ou pise, e pa sansasyon t pise non, ou gon vann nan boudaw. E bon se bagay m sonje. Pase manman w fè w pou 1, papa w kreve w pou 2. Koulangyèt manman w. E pa manti. Ala fon fout papa w 7 souflèt sou regle mon di non se krèk manman w anvi pou pase se pa divin wi chawony. E sa k fè l te tiye manman l paske l se matlòt manman l e bon zen w ap bay la. Mezanmi, ou son moun ki leve avèk bèlmè, tout sa bèlmè a fè w pou w ta mete w nan lòd li pa kapab. Ou son moun ki mache tou glise, tou pouri, tou santi, tou fini. Ou la gyèt manman w kon Patricia chawony. Se pa manti pou China. Oh, SM, SM, SM. Men sant bounda fi a fèmen sèt wè banm kowona non chawony koko kowona. Tou kowona tou viris. Bon zen wap bay la wi. Ou nan yon ranyon tankou yon jak sal tankou bezwen pale avèk siperyè nan New York chawony ankò Patricia koulangyèt manman w koko dominiken koko pat. Bon zen wap bay la sèm. Bon Patricia pa vin kote men mwen m doktè avantaj mwen gen Patricia se ougan m ye m son gason gwe ason nan men mwen fè onga byen ou ta vin kote m ta baw tretman koko m ta mache sal ba m ta mache pete vye granmoun poutèt tout koko kap pete m ta mache fè langliz chat poutèt koko gripe m ta mache boul dimas paske koko anfle li kofre anba zozo vakabon. E pa manti, bon zen. M ta mache kase sèk tou pou m retire kras grip la anndan tou koko ba chaton pale, koko estène, chawony. E pa, ou konn zen an byen pou China. Ooh zen an byen. Mezanmi moun ki pi gran pase m nan live la eskize mwen fòm ta pale ak Patricia bounda santi mouda pou mouda kansè mouda dat mouda boul mouda enfeksyon mouda larim tabak la fòm ta pale avèl. Gon dam la pitit li pran nimewo w la li di l pral ekri w. Dakò cheri pat pwoblèm kòkòt. Ok kòkòt nap pale cheri. Paske jodia se joum poum te pale avèk Patricia mouda santi. Yo di mèkredi jou papa ogun batagri nèg fè nèg tayi fè nago a. Nèg chango chawa nèg ki met dife nèg ki manje dife nèg ki kaka dife nan tou koko Patricia fòm ta pale avèl. Se pa manti pou China. Ou pale. Delis vòt gen Ayiti la anndan bounda Patricia kap bay van sa kwa menm vye pòt la paka ret fèmen. E pa manti m tande van an vrèman vre. On tou Deliz fi a gen fi a byen pale avèk moun. Kot Patricia ka pase pale avèk moun? Patricia son moun menm barèt map met nan cheve lèl te sèvant devan pòt kay mwen. Chak tan m pase peny nan bounda anndan langèt li sonnen wa di se son katre klòch kap sonnen nan katedral a 5 è di maten pou kap bay moun mès wi. Wi bon zen wap bay la. Epi m paka epi poum penyen tèt Patricia fòm gon vantilatè devan paske sant boundal vle dekonpoze m. Ou konn son ti bouzen m te mete nan lekòl leta pou l te ka manje ble avèk avwàn e poutèt sa m te reziye m te pran menm avèk ti bouzen santi a alafen m mete l deyò paske sant boundal te ba mari m enfeksyon. E pa manti si m te tande zen an. E ti vi sa m tap di w la wi Patricia Mendel lè m tande w ap vini a yon fo zozo pou mwen pou m te pote pou li a paske li di w pa ka jwenn gason kon se fo kòk li ka pran. E pa manti non lè m te voye foto bwa a ba w m di w men sa m te jwenn nan si saz la bon an. Wi cheri lè m te di w konsa ke m te moutre l di non pa bezwen se pou e poto pilòn li bezwen l gon gran vout e pa tou l gen son vout li genyen an. E vre m sonje vrèman vre. On tou pyate zent nan kò fanm nan. E pa manti, e pa manti non. Avèk tou lestèl la, tou pay diri l la. Oh, kounya m sonje zen, bon zen wi. Vrèman vre m te pote zozo a pou li wi. Oh, l engra. Fi sa se fi la nan lagè vetnam li chire 36 bon 75 kepi kounya la menm lame kounya lame dayiti vin pran fanm nan li vòltije lon vye batiman. Kounya kaka a tonbe nan tè mami de mami l plonje l konn sa fè li. Ou wè depi lè l rive lòk la pa ka fè anyen ou pa bon pou l anba pa bon pou l nan wè l fè. Chak jou li gon ti kat nan men ni. Depi w wè moun yo bay ti kat yo l tou al pran ti kat yo pou l al pou l al pran diri. Epi lotrejou yo te bat li wi Flatbush ou pat konn zen sa? Wi l te Nouyòk. Li te Nouyòk vrèman vre l te vini yo te bat li. Aprè sa se Florida. Nan fo chèk. E pa manti. Chèk ti granmoun nan te vòlò pou l pou l al fè lajan yo bat la fo chèk la. E pa manti se bon se wap bay. Bouda santi a rele m pou m fè wonga pou li m di non cheri jan de vòl sa w fè a m pa ka fè wonga pou ou pase ou pa gen dwa fè ti granmoun nan sa. E pa manti li vrèman vre l pran chèk ti granmoun nan. M tande l siyen li fè tout bagay nan Miami aprè sa l te vin Nouyòk lòt jou vre zen Nouyòk la w konnen li bon zen. Vòlò a yo vin mare l yo mete l anndan yo mare fanm nan fanm nan gentan sou lèzond li di m fè wonga pou li m di kòm m konnen m bezwen w fò m fè wonga m fè kraze bagay la pou li aprè sa sant bouda fi a vin ba granmoun nan kowona l touye l. Se pa manti hehey Ooh pou china al anba live la moun yo di yo bezwen w kounya m la m pin nimewo w la mezanmi moun yo di yap voye kòb pou china men nimewo pou china la mwen pin li li rele Jude Jean sou Facebook men epa bon non l al ekri l ok dakò kòkòy. Dakò kòkòt map tounen ankò cheri. Alright baby. Mezanmi nou sot gen pou china la nou konnen emisyon se emisyon nap pran pou tout Ti gran moun kap travay ak ti granmoun yo e tchetche CNA yo. Pou China se yon moun ki pa renmen moun fè moun abi, lè l tande sa Patricia Koko santi t ap di an, Patricia Koko Koko ekoulman t ap di an, sa te fè l mal, li te di ouvè ling nan pou li, non l sou Facebook se Jude Jean men se non de rechèch li, se non bouzen li, nimewo telefòn li se 46 31 42 46. Kisa w di? Y ap tande w wi. Yo di m konsa, kote w wè Patricia kouche a, e klozèt Jimmy an, ou pa wè menm pil li pa ka lonje, se paske frape miray nan. Vrèman vre, wè kote l kouche a, m sonje w lè m t al kay Florence lan. Se gwosè sa kote Florence met soulye l yo ye wi. Bon, sou Facebook, m wè Blondy te poste yon foto e konsa kote l met rad li yo ye. Bon, mwen menm kote l ap dòmi an e gwosè sa kote m ap fè live la ye. Gad mizè doktè a. Ooh gad mizè doktè a. Kite moun yo tande di sa non. Non yo pa tande si w di sa sèm. Jimmy se kouzin mwen li ye. Ok chérie. Li di m oh gade bouzen an jan lap lonje pyel nan klozèt mwen an. E kabann sa ankò se Payòl ki te konn vin klin kay madan Jimmy an e li ki te konn dòmi sou li wi. Wi epi tou konnen gen moun tou nan klozèt yo met yon kabann pou yo ka al met rad sou li ou konprann yo jis met rad sou li e se tou kabann sa Payòl ki te konn klin kay nan se sou li li te konn dòmi. Ou konnen mwen se yon gran fanm nan kote. E ti vi sa menm. Ti vye pitit se pandan wap met rad pou wap gad ti. Tande mwen m ale. Ok sè. Ok. 1, 3. Hello. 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 Wi hello bonswa. Sa ka fèt kokoy? Anfòm wi. Mwen rele pou m fè yon notifikasyon pou fanm sòt lan. Paske m wè l ap pale yè li t ap di konsa o on paran pa t ap janm kite on pitit li ki fin lekòl isi fè se enyen. Ban m di Patricia on bagay kòm se on moun sòt li ye. Anpil, mwen menm gen kouzin mwen, kouzen m, mwen menm tou, antanke on elèv. Sunny Books Kòm on enbesil li ye, timoun sa yo fèt isi yo bon isi, paran yo fè yo pran CNA y ap travay nan Sony Book antanke CNA, yo pran shift pou 3 jou, kankou part time, epi tou Stony Brooks nan Long Island ap peye lekòl pou yo paske paran yo se nurse yo ye, paran yo fè twòp kòb yo pa gen financial aid e Stony Brook ankò k ap paske se students yo ye k ap peye nursing pou yo pou yo fè CNA kòm se yon enbesil. E pa manti kòkòt se bon zen. Oh lale. Wi timoun. Banm di w. M pat tande sa Patricia Grantou te di an. Banm di w wè Etazini se Ayiti. E sistèm sa k gen avèk Ayisyen an. Banm fè yon ti pale kounya. Ayisyen li menm, Ayiti w konnen Ayiti se yon peyi aparans. Se yon peyi viv pou moun. Sa w konnen k pase Patricia Grantou la? Ou konnen l fèk vin Etazini, li pat la. E kaka l t ap manje Ayiti, l vin isi. Li pa t espere si l ta vin Etazini tou, paske moun nan pa t gen paran l lòt bò, li pa t gen pèsòn, li pa t gen espwa. Mwen menm m te gen espwa paske manman m lòt bò, papa m lòt bò. Li menm li pa t gen espwa sa yo. Ou konprann? Etazini, ban m esplike w yon bagay. Ou mete pitit ou nan high school. Timoun, ou wè timoun Etazini, bon ameriken, m pa pale w de ti ayisyen k vini, k antre nan, ki antre nan eighth grade, ki antre nan ninth grade, ki antre nan tenth grade. M ap pale w de ti ayisyen k fè kindergarten isi, ki fèt isi. Sa vle di l s on bon ameriken. Menm ke l antre piti, oubyen w fè l isi, li s on bon ameriken, paske li grandi ansanm avèk kilti peyi an depi a de twa zan. Tankou m te ka di w le ka de pitit mwen an. Lè w gen pitit ou, mete l nan high school, of course lè timoun nan fini, dèfwa konn gen 2 opsyon. Kote ke timoun nan deside pa al nan kolèj. Kote ke timoun nan asepte pou l al nan kolèj. Menm ke ou menm paran an, ou deside voye timoun nan nan kolèj, si l pa deside al nan kolèj, ou pa ka fè anyen. Ok? Pifò ameriken, m ap pale de timoun ki fèt isi, ki kòmanse kindergarten yo jiskaske yo fè high school. Depi yo fin high school, yo panse yo fin al lekòl. High school, anpil ameriken se sèl high school diploma yo genyen. Paran p ap janm di timoun nan, ale nan HHA, ale nan CNA, pa ale nan HHA, pa ale nan CNA. Ki paran k pral di yon timoun pa ale nan HHA, pa ale nan CNA, kote ke CNA a ki sa l ye, timoun nan fin lekòl, l al pran yon sètifika pou l al travay, pou l gen opòtinite pou l travay. Pandan timoun nan ap travay nan CNA a, li ka al nan kolèj ki pa hors de state l ap viv lan, pou li ka aprann metye ke l vle aprann nan. Paske dè ke timoun nan nan CNA, l nan HHA a, l ap fè ti kòb li, l ap ede paran an. Sa se 1. Dezyèm opsyon kote ke paran an ka di timoun nan al fè sa, al fè sa, se lè timoun nan fin lekòl bonè, timoun nan pa tèlman gen yon lespri, timoun nan poko ka deside kèk bagay pou tèt li. Se lè sa paran an deside mete timoun nan kote l vle. Men depi timoun nan fini lekòl a 21 an, l fini lekòl a 20 an, li pral nan kolèj, timoun nan gen opsyon pou l deside pou tèt li manman kaka. Ou pa konn peyi a se avan yè w vini, sispann pale kaka w pa konnen. Ok Kaka w pa konnen sispann pale l. Gen 2 tip de timoun, gen timoun ou ka chwazi pou li, gen timoun ou pa ka chwazi pou li. Gen timoun nan ou ka deside ou gen kòb pou voye l nan kolèj lè l fini high school, li pa deside ale. Gen timoun tou, paran ka pa gen kòb pou l voye l nan high school, timoun nan tou ka pa oubyen gen paran tou k pa vle al mete non yo nan bagay lekòl pou yo pran loan pou timoun nan. Sa vin fè timoun nan di, a bon m al pran ti bagay ki senp, m ale pran HHA, m al pran CNA. Le pli souvan, nou menm Ayisyen nou antre a laj de ventèn, nou te ka fini lekòl Ayiti, dayè Ayiti pa t ofri nou on mèrd, lè nou vin isi nou plis kwè al travay pou nou ede. Paske le pli souvan lè nou sonje kòman nou te kite lakay nou, nou plis vini pou n al travay, pou n al ede fanmi nou. Nou pa vini pou n al retounen lekòl, tankou nan sans ke lè m di retounen lekòl la, of course ou pral pran anglè a, ou ka al pran on klas tankou CNA, HHA, menm sekirite, fò w pran on klas, fò w pase tès lan pou yo ba w sètifika an. Ou pa met nan tèt ou pral retounen lekòl, al fè 2, 3, 4 an, 5 an lekòl pou w ka vin tankou sa w ye a. Se Ayiti lè w enjenyè, w se on pil bagay menm ke w p ap travay. Ou se on agwonòm, ou se on pil bagay menm ke w p ap travay. Ou se on sesi, w al nan gran lekòl, ou fini, ou diplome, but ou pa janm travay. Mwen menm ki se on masisi, m ka bay tou bouda m, on gran bòs mete m nan Valerio Canez, m ap kase kò m. Hello, pale de mwa de sa. Ou konprann? M ka pa t menm fini lekòl menm Ayiti paske m se on masisi, m se on bèl ti masisi, m gen paran m lòt bò oubyen zanmi oubyen kèk ti mennaj lòt bò k ap voye ti kòb pou mwen plizoumwen, m make sure m al rete zòn Vivi Mitchell, kontak, mete m nan kontak avèk on gran bòs, bòs la konyen m, ou wè m nan Valerio Canez m ap kase kò m. Mwen nan paryaj pa m, mwen nan CK Hardware. Ou menm ki se on agwonòm, menm bale yo p ap ba w bale nan CK Hardware. Ou chita Ayiti ou p ap regle on mèrd. Ou pa ka pral konpare tanperaman Ayiti w la avèk avèk Etazini. Etazini avèk Ayiti se de bagay diferan. Etazini, depi w pale anglè, w al nan on travay, tankou se pou assistant ou prale oubyen pou w fè sales, you know, tankou pral travay nan Forever 21, H&M. Depi w ka pale anglè, yo wè w se on moun ki gen, ki ka fè yon bon greeting, you can greet the customer, you can do customer service, that's all that matter. Yo pa care de ou te fini lekòl, ou gen tèl gradyasyon w te sot fè, ou gen tèl master degree, ou gen tèl langyèt, tèl langyèt la. Mwen m gen de se de manager m mwen menm, ki te lontan lè m te konn ap travay, premyèman, ki te pi piti pase m, dezyèmman, ki pa, ki fè sèlman high school. Mwen menm mwen te manager nan plizyè travay, m pa t aprann agwonòm, m pa t aprann enjenyè, m pa t anyen, se sèl fashion merchandising m t al aprann pou bagay fashion. Apre sa, m t al fè 1 an nan accountant, manman m te bezwen pou m al nan zen doktè. M pa t renmen zen doktè. E konsa, paske m te nan yon laj kote ke m ka deside pou tèt mwen. Manman kaka, pa gen kenn paran ki pral di timoun li pa al fè etchetche, pa al fè CNA, pa al fè tèt langyèt, pa al fè tèt langyela. Paske dèke w sot Ayiti nan ventèn ou, nan ki laj ou, se wout travay w ap vin chache pou al ede fanmi w, ou kite paran, ou kite pitit ou, ou kite sesi, ou kite sela. Sa se bagay pou jèn moun fè, Patricia gran krèk. Se pa bagay pou ou menm ansyen granmoun, ansyen vye bagay fini, FINI, ki pral vin chita la, ki pral vin fè kaka, ki pral vin fè kaka. W ap wè tifi pastè ki retounen lekòl pandan l granmoun, ki fè mastè degre l, ki fè bachelo l, ki fè tout bagay, li p ap kanpe pou l pale jan w pale a la. Paske oparavan tifi pastè, li pa t al lekòl e travay li t al travay. L al lekòl kounye a, swa l pran yon loan oubyen se peye l peye l ak kòb nan pòch li. Pou l gen kòb pou l peye l, se pandan l te fè yon kanpe pa t al lekòl la, l t al travay, li t al fè vye travay ki fè l te gen kòb nan pòch li. Kounye a l vin gen kòb pou l ka peye kolèj pou l fini, pou l fè bagay rèv li an. Ou pa Ayiti la manman kaka. Kote w ap travay la la, mande plizyè moun. Mande plizyè moun, y a ba w konsèy. Y a ba w konsèy manman kaka trip santi. Pa pale konsa ankò. Pa pale konsa ankò. Ou pa Ayiti la, se Ayiti. Oh, m te lekòl Kiskeya. M te lekòl Roger Anglade. M te si si Ayiti n ap viv pou moun, n ap fè moun wè. Anpil nan nou n al lekòl Kiskeya se pou nou fè moun wè. Nou pa ale vrèman vre pou nou pase paske nou toujou pa pase egzamen yo, yo toujou, lekòl la toujou ap fè kòb avè nou pou y ap fè nou pran egza, pou y ap fè revizyon egzamen ansanm avè nou. Yo fè nou peye yon kòb pou n al repran egzamen an. Si nou pa pase, dèfwa direktè lekòl la paske li wè s on Ou pa sou sa lannit fè w pase pou pou w kite lekòl la. Paske dè ke w pase ou gen diplòm ou l voye w nan lari a. Kounye a w pa menm gen konesans vrèman vre. Se sa k Ayiti a. Se sa ki Ayiti a. Ayiti se konsa l ye. Ou al lekòl la se pou e pou fè wè. M gen yon zanmi m ki t al lekòl, kòman lekòl sa rele a? Biwi? Biwi yon bagay konsa. Li pa janm ka pase egzamen yo. Kounye a la lekòl la fè l peye yon kòb pou yo ka fè l repran egzamen an. Li pa pase l ankò. Yo pran yon twazyèm kòb nan men, yon dezyèm kòb nan men l. Lè yo wè l pa pase, yo fè l pase, paske yo ba l diplòm nan, kite lekòl la, ale, ale. Nou pa bezwen w la ankò. Ou konprann? Pandansetan, li nan klas la chak jou, paske l nan klas la, l ap fè videyo, m nan tèl lekòl, m nan Biwi, m nan Kiskeya. But yo pa l regle anyen. E moun y al fè wè. Lè yo poze yo kesyon, yo te lekòl Kiskeya. O vrèman vre yo gen diplòm, ou pa ka di yo pa Kiskeya cheri. Yo gen sètifika, yo gradye. Ala de tèt langyèt. Ou konprann? Moun nan ap fè djòlè, ap fè kaka, ap desann moun. Ou pa ka desann moun, kiyès ou ye avan yo vin nan yon peyi, ou abite nan yon ti kalòj, men yon ti chanm mwen ap dòmi, men chanm. Mezanmi bon m fon leve. M pral moutre nou 2 ba, 2 diferans. M pral moutre nou. M pral moutre nou kot, wè la, se kote m ap fè live. Se kote m ap fè live. Ou wè lajè l, ban m al moutre w, ban m vire kamera a. Ban m al moutre w kote m genyen vizitè ap dòmi se anba a sèlman m ap moutre w, m p ap menm moutre w anlè a menm. Men, sa se kote vizitè ap dòmi manman kaka. Si w te gen yon chanm konsa pou w te dòmi antanke yon doktè k ap fè lwanj, ban m limen limyè night stand yo cheri. Ok? Sa se chanm yon moun k ap byen viv. Bon, mwen menm k ap travay ak ti granmoun, gade chanm sa se pou vizitè wi manman kaka. Gèlè pito pou achte tikè pou vin lakay mwen pou ka dòmi sou yon bèl kabann. Sa se kabann pou lè m gen yon guest, pou lè m gen yon moun ki sot Ayiti, pou lè m gen yon moun ki sot Miami, pou lè m gen yon moun ki sot nan yon lòt state ki bezwen vini pase yon moman ansanm a Tati Mendel pou yo pase moman. Ban m moutre w manman kaka. Wè televizyon, televizyon sa se 40 inch. Wè lajè l, li pi laj ke chest lan. Ok? Lè w ap fè kòb, se ti chanm sa yo pou w achte kounya. Ti bagay modèn. Ti bagay modèn. Ou wè sa se 40 inch. Se pa ti bagay ou genyen an. Se pa ti bagay ou genyen an pitit. Ok? Enpi tou se yon kesyon de Samsung, LG. Se yon kesyon de, ou konprann? Gade yon tèt kabann. Ou konprann? Gade. Men, ou wè ti chanm nan, ti kapèt, ti bagay, 2 bèl lanp. Ou wè depi ou pa ka gen yon chanm pou gen tout bagay sa yo anndan chanm che ou, ou nan yon ajoupa. M met yon ti chèz la pou moun nan chita, m met vantilatè. Sa se yon chanm ki nan yon basement wi manman kaka. Fò ka gen kabann nan. Fò ka gen ti night stand sa. Lanp tab de nwi. On dezyèm. Fò ka gen bagay sa tout miwa lan. Enpi tou fò ka gen sa nan chanm ou. Sa se yon chanm konplè. Chanm yo, e Ayiti chanm le pli souvan yo vin avèk pandri, isi yo pa vann chanm a pandri paske tout kay sipoze gen pandri ladann. Sa se chanm vizitè, m pap menm al moute anlè a menm pou m al moutre w lòt 2 chanm yo, al sou paj mwen wap wè lòt 2 chanm yo. Sa se chanm pou lè yon moun vin lakay mwen, mwen ba l dòmi, sa se yonn nan yo, m gen 3. Ok sa se yonn nan yo. E sa se sa k pi lèd la. Si m di w sa se sa k pi lèd la, sa vle di lòt yo pitit se wololoy. Ou konprann? Enpi tou sa se ofis mwen. Sa se gwosè chanm w ap dòmi an manman kaka. Manman kaka sa se gwosè chanm w ap dòmi an. Sa se kote m fè ofis mwen, m tou gen yon tankou yon showroom, mwen gen de twa machandiz la, tankou si yon moun achte, li ret Long Island, mwen tou fè l jwenn machandiz lan. Sa se showroom. Sa se gwosè chanm w ap dòmi an. La m ka met yon chanm ladan l, mwen jis pran l, mwen fè l fè ofis mwen. Sa se kote m te chita a, m t ap fè live. Sa se limyè ki klere mwen. Sa se tout pwomosyon yo, talè konsa m pral pwomote. Kiyès ki fè m vann? Kiyès ki toujou ret anba live mwen? Moun k ap siye bouda ti granmoun. Kiyès ki toujou m ka rete konsa pitit? On bil rive nan koko m, m pa gen kòb. E gade m gade m on moun, on nurse yo rele m yo di ata ti Mendel kòman w ye la pitit ou konnen w retire strès nan vi m, nan mwen semèn nan, m touche la, m sere on ti bagay pou ou m pral voye l pou ou. Nurse yo, moun k ap travay ak ti granmoun, moun ki pi ba a, moun ki pi raz la nan zen travay ak ti granmoun nan, moun granmoun nan toujou ap kaka nan men l lan, moun granmoun yo toujou ap pete sou yo a, moun granmoun nan toujou ap fè devègonde a, moun se yo k pou pouse wiltchè granmoun nan, se yo menm ki toujou ap ede m. Se yo menm ki toujou ap ede m. Kounye a pou kanpe pou w ap vin derespekte moun sa yo, fò w pase sou fyèl mwen manman kaka. Ou p ap byen viv. Ti kalòj ou dòmi ladann nan, achte yon tikè, vin Nouyòk pou m ba w yon kote pou dòmi manman kaka. Vin Nouyòk pou m ba w yon kote pou dòmi tris santi. Yes. Vin Nouyòk pou m ba w yon kote pou dòmi manman kaka madivinèz koko kaka. Ban m vire kamera sou mwen. Yes. Ou te mèt vin Nouyòk, m ap ba w kote pou dòmi san pwoblèm. Sa se chanm pou guest m sot moutre w la. Chanm mwen an ou konnen l deja. Se de bagay diferan. E de bagay diferan. M pa asepte moun ap desann moun. M pa asepte moun ap moutre moun nan l pa anyen. Moun pa ka moutre m pa anyen paske m s on bagay. I'm something. I am something. Ki lè w vin isi, w ap vin ouvè bouda w ap fè kaka. Ak te gentan gen la. Blondy se bagay sa yo l te konn ap fè wi. Li fè ti kòb li jounen jodi a la ou wè l vin gran fanm. Li gen plis kòb li sesi l sela wi. Tout moun se nan ti granmoun yo kòmanse. M gen grann mwen la ki isi k ap travay nan ti granmoun depi lè l antre an 2000. L antre 11 moun Etazini. Konbyen moun ou antre manman kaka? Mwen menm k antre lòtre jou la m antre plis m antre m antre antou 5 moun. Ki moun ou antre? Kiyès ou antre? Kounye a pou kanpe pou pral panse pou fè moun sa yo santi yo pa moun, ok kaka son vye bagay li ye yo met gan nan men yo se menm jan si m kaka la on zanmi m ka vini l netwaye m li pa anyen non. E gen nan moun e tchetche sa yo manman kaka banm pale avè w k ap travay a ti granmoun yo gen anpil nan yo sa pwòp fanmi yo y ap travay gen k ap travay a pwòp mari yo paske dèfwa moun nan te aje l pran yon jèn timoun gen k ap travay a pwòp manman yo gen k ap travay a pwòp papa yo yo fè agency an bay bay tèt yo ankò kòm moun ki pou travay a paran yo gen k ap travay a pwòp kouzen yo gen tou k ap travay a pwòp pitit yo paske gen timoun nan k rive yon lè li tankou entatad li gen yon maladi ki fè l vin tounen egare paran l ap travay avè l Ok manman kaka trip santi gen bagay ou pa konnen poukisa ou pa al kay bòkò ou fout voye on mò kalanbè on mò sida on mò sifilis sou Jimmy pou Jimmy vin delala petèt ou ta travay ansanm avèl ou ta fè plis lajan ke kote ou chita anndan lopital la paske se pou rezidans ou marye a Jimmy ou fin jwenn rezidans lan kounya ou ka fè sa sa pa twò piti pou fè. Ou konprann? Sa pa twò piti pou fè w ka fè l. Poukisa w pa al kay Rele m ap ba w nimewo malfektè, ou voye yon mò sida sou Jimmy la, yon mò kansè, yon mò kalanbè sou Jimmy, yon mò li gen pwoblèm nan fwa. Ou konprann? Pou l kòmanse delala. W ap jwenn agency k ap ba w Jimmy pou travay ansanm avè l paske se mari w li ye. Ou delala l epitou kounye a w ap travay w ap fè lajan avè l. Epitou kounye a w ap gen opòtinite pou pran yon lòt nèg. Paske ou s on bouzen. Ou ka fè sa. Sa sa twò piti. M pa menm bezwen di w sa menm. Li nan li nan panse w deja. Yeah, fè sa. Petèt wa gen kòb pou antre pitit ou a k ap manje kaka an Ayiti a. Wa gen ase kòb pou antre pitit ou a k ap manje kaka an Ayiti. Boulangyèt manman w. Frekant. Aprè sa tout moun ki te di yap voye kòb pou Pouchina yo men non Pouchina Jude Jean sou Facebook voye demand pou li on bon timoun li ye kontakte li pale avèl WhatsApp li se 46 31 42 46 ou ka pale avèl dirèk pa voye kòb ba mwen pou Pouchina paske mwen se sèl moun zen lajan mwen trè strik ladann Pouchina gen Pouchina gen 4 li gen Li gen pyès li, kontakte l voye kòb ba li, pa voye kòb ban mwen pou m bay pou China, dayè lè w voye l ban mwen fò m al voye l bay pou China. Si w pa vle voye kòb Ayiti, ou gen Zelle, ou gen Paypal la m ka pran l pou ou, enpi tou mwen voye l bay pou China paske pou China se vye sista m, ti kòkòday mwen. La m ka fè l pou ou. Men si se lajan biwo transfè w ap voye, voye l dirèk bay pou China. Ok? Enpi tou, depi nou fè kè pou China kontan, Nou ka fè semèn nan la depi nou vle paske se nou k dirije m, nan paske nou k banm lajan, nap fè dayè lèm te gen vye liv nurse yo la se nou menm ki t achte l nan menm jiskaprezan m gen kèk la, se nou menm ki toujou ap rele m k achte yo nan menm. Ou menm ki bezwen liv nurse ou al nan website lan m still gen yo achte l ba yon zanmi w pou y al pran klas e tchetche a pitit pou y al fè lajan. Mwen m lè w wè lavi an pa bon pou mwen la m pral fè yon legliz Orlando, si legliz la pa mache cheri, e nan zen e tchetche a m prale cheri pou m fè kòb. Ou konprann? So, se konsa bagay la ye. Si nou vle pou nou fè semèn nan nan bouda manman kaka a, lè w fin grese men pou China, w fè kè pou China kontan, fè m konnen pou m schedule la pou China, si pou m fè tout rès semèn nan la chak jou pou m moute pou m ap di kaka. Oubyen pandan pou China Ayiti, m ba l Facebook mwen pou China moute pou l ap di kaka. Nou pa nan kaka a kalanbè nou menm. Nou pa pral met sik sou kaka sa, nou pap met tè sou kaka sa. Kaka sa se pou nou pran yon pèl pou nou lage l nan yon machin jedko an Ayiti. Se pou nou pran yon pèl pou nou pran kaka sa pou nou rele machin ki vin pran kaka nan Nouyòk yo pou nou lage l anndan machin nan. Nou pa gen kenn tè nou pral met sou kaka.